Bonjou jounalis, bonjou mesye dam k antoure m yo. E pa gen pwoblèm, m byen kontan w deplase. Jounalis kòman w rele, kòman non w rele? Ah, mwen se Nash Dony, mwen grandi nan sid, e se nan sid m ap fè yon ta de choz, men aprezan, e mwen vin Lèziwa, se Lèziwa ke mwen menm mwen fèt. Ok. Lèziwa, pitit kilès ou ye Lèziwa? E kounya la se ou k ap entèvyouwe mwen, bon pa gen pwoblèm. Mwen se pitit lè Izetan a madanm ni. Ok. Oh, kòman w ye non? Oh, e pitit. Oh, e vre cheri, ou se yon sèl pitit Izetan genyen. Mwen menm mwen se Kresia Bobwen. Wi, kòman bagay yo ye pou Lèziwa? Kòman bagay yo ye pou mache Lèziwa? E m byen kontan jounalis paske ou deplase, ou vin fè swit sa, sa vle di se tou nòmal, ou vin poze, ou vini nan mache a la. Kòman bagay yo ye Lèziwa? Ou konnen, lavi a te toujou di, e si w moun kanpe jodi a ou di lavi a di, ou sesi ou se lòt bò. Lavi.